Yo te rele l erezyat, men se pawòl Bondye. Li t ap denonse endiljans, li t ap denonse purgatwa, li t ap denonse idolatri, li t ap denonse maryolatri, li t ap denonse doktrin de la transubstantiation. Yo tiye li. Se konsa, katriyèm an dat la, listwa de legliz rele l Martin Augustin Luther. Misye te alman. Pou refòm nan fèt pi byen, ebyen Martin Augustin Luther li tradui Labib ann alman pou tout moun ka li l, pou tout moun ka wè se pa Mari pou yo adore, pou tout moun ka wè ou p ap sòti nan purgatwa pou tonbe nan paradi. Se volonte Bondye pou fè sou tè a pou sove. Se pa yon bout papye pou achte pou sove. Bout papye pa sove moun, se Jezi k sove moun. Leve men w kriye viv Jezi. E Martin Augustin Luther, li te gen sa yo rele article de foi l, ki se Sola Scriptura, les Saintes Écritures, Sola Gratia, la grâce seule, Sola Fide, seulement la foi, Sola Christus, seulement le Christ. Leve men w di, Sola Scriptura. Tout moun leve men yo di, Sola Scriptura. Sola Gratia. Sola Fide. Sola Christus. Leve men w kriye, seulement les Saintes Écritures. Seulement la grâce de Dieu. Seulement la foi. Seulement le Christ. Martin Augustin Luther li menm tou, li mouri. Men anvan li mouri, li afiche le 31 òktòb 1617 sur les portes de l'église de la Toussaint à Wittenberg les 95 thèses. Kote li afiche article de foi l, li fè konnen se lafwa k sove. Men pou travay sa fèt, Sentespri te pouse l al li yon epit ke yo rele L'Épître de Romains. L'Épître aux Romains ki chita kò li e ki baze sur sa yo rele Étude de la sotériologie, ki se baz doktrin sali a, ekri pa lapôtre Paul. Ebyen, frè m ak sè m dans le Seigneur, jodi a w ka di w se pwotestan, jodi a w ka di ou se kretyen pwotestan, paske w te gen nèg tankou Jean Wyclef, tankou Jean Wyclef, tankou Jean Hus, tankou Jérôme de Prague, tankou Martin Augustin Luther, ki te lite contre l'indulgence, contre le purgatoire, contre l'idolâtrie, contre la mariolâtrie, contre la doctrine de la transsubstantiation, pou te ba w sa w gen la jodi a. Sa vle di yo lite, yo retire legliz nan sa yo ye la, se enstriman Sentespri yo ye. Men vrè refòmatè la, se le Saint-Esprit de Dieu. Leve men w di, vive le Saint-Esprit de Dieu. Apa Martin Luther, apa Jean Hus, John Wyclef, ou jwenn yon lòt ke yo rele Jean Calvin, ou jwenn Guillaume Farel, Théodore de Bèze, Martin Bucer, Wolfgang Capiton, John Knox, William Whittingham, Ulrich Zwingli. Ou jwenn moun tankou Heinrich Bullinger, ou jwenn Moïse Amyraut, ou jwenn John Byron. Se li menm ki ekri le fameux Le Voyage du Pèlerin. Liv sa sètènman ou konn li l, li rele Traka yon kretyen pandan vwayaj li. Kèlkeswa moun ki di w se kretyen, ou pa ka pase pa eprèv, w ap pase eprèv kanmenm, w ap pase egzamen kanmenm. Depi se sèvitè Bondye w ye, men w pa bezwen enkyete w, ou p ap mouri nan eprèv la. Ou p ap mouri nan egzamen an. Letènèl ap pase avè w. Letènèl ap pase avè w. Letènèl ap pase avè w. Leve men w di, o non de Jezi m ap pase. Ou jwenn John Byron ki te ekri Le Voyage du Pèlerin, Richard Baxter, Charles Wesley, ki se jodi a, nou te kapab di, se li menm ki lese legliz Wesleyen. E legliz Wesleyen alèkile ki gen ladan l 80 milyon moun ladan li, ou jwenn Karl Barth, ou jwenn Rudolf Bultmann, ou jwenn Paul Tillich. Mesye sa yo, Martin Bucer, John Knox, mesye sa yo, John Byron, Abraham Kuyper, Charles Wesley, Ulrich Zwingli, Jérôme de Prague, Martin Augustin Luther. Mesye sa yo, yo te lite pou legliz de Jezikri. Yo bay san yo, yo bay vi yo pou legliz te ka soti nan sa yo rele transibstansyasyon, nan sa yo rele endiljans, nan sa yo rele purgatwa, nan sa yo rele lidolatri, nan sa yo rele maryolatri, nan sa yo rele doctrine de la transubstantiation. E jiskaprezan, mwen menm avèk ou, si Martin Augustin Luther, si Jean Wycliffe, Ulrich Zwingli, Jérôme de Prague te lite, frè m ak sè m, jodi a nou plis. Jodi a nou gen plis mwayen pou nou lite e nou pa dwe kanpe. Paske l'église de Jésus-Christ est brave, l'église de Jésus-Christ est téméraire, l'église de Jésus-Christ est courageux. Mwen menm avèk ou nou pa ka nan doktrin transibstansyasyon. Nou pa ka kwè tou nan yon doktrin ki di nou ke Mari se Imakile Konsepsyon. Konsa yo rele doktrin nan wi. La doctrine certifie que la conception immaculée de Marie est un dogme de l'article de foi. Yo fè konprann Mari fèt, li fèt san peche. Réfutation de la Bible, Romains chapitre 3, vèsè 22, 25. Li di justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ pour tous ceux qui croient. Il n'y a point de distinction. Sa vle di Mari pa ka fèt san peche, paske Labib di nan Romen 3, vèsè 23, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Men non! Si la refòm pwotestan te fèt, e jodi a mwen menm nou ka di nou se pwotestan, nou se kretyen pwotestan, car nous avons protesté contre l'indulgence, contre le purgatoire, contre l'idolâtrie, contre la mariolâtrie, contre la doctrine de la transubstantiation. Nou te lite kont sa e nou te pwoteste. E jodi a nou se kretyen pwotestan. Nous sommes fiers de le dire. Paske se lakay nou ki gen pwisans lan. Lè dyab ap manje moun, se la pou yo vini. Lè moun nan gen pwoblèm, sa lajan alò pa ka bay, yon men yon kretyen ka bay li. N ap kontinye lite. Men gen anpil moun anndan legliz. Vous savez quoi? Lutte, la lutte des chrétiens, li mande anpil sakrifis. E youn nan sakrifis, se la consécration à l'Éternel. Pou konsakre, fòk ou konfese. Le mot konfese se admèt san detour. Men gen kretyen olye yo konfese, yo plito konteste. Le mot contester c'est entamer un débat. Konfese se admèt san detour, konteste se entamer un débat. E jodi a la a, pandan m ap pale avèk ou la a, depi 1950, le pape Pie XII fè konprann ke Le monde est consacré à la dévotion au Sacré-Cœur de Marie. Donk, mond lan li konsakre a Mari. An lokirans, yo konsakre lemonn a yon demon. Pawòl Bondye di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Sa vle di Sentespri di yo la, m pa gen pwoblèm jodi a, mwen vle antame yon deba. Sentespri vle antame yon deba. Yo di ke lemonn li konsakre au cœur de l'Immaculée de Marie. La parole de Dieu dit, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Lemonn pa pou devosyon Sacré Cœur de Marie, lemonn pa pou Lisifè, li pa pou Ogou Feray, li pa pou Danbala, li pa pou Gede, lemonn se pou Letènèl dèzame, se li menm ki rele Elohim Bara, se li menm ki te bay san l, se li menm ki te monte lakwa, se li menm ki te di tout est accompli, se li menm ki kanpe ki di je tiens la clé de la mort et du séjour des morts, e se li menm ki kanpe nan mitan legliz li, se li menm lè dyab sòti pou manje w ki kanpe, ki kraze dan Gede, ki kraze dan Èzili, ki kraze dan Ogou Feray, ki kraze dan Banbala. Sa vle di se Bondye sa n ap sèvi jodi a. Leve men w kriye viv Jezi. Yo gon lòt doktrin ki rele virginité perpétuelle de Marie. Malgre Mari fè Jezi, nan doktrin pa yo a, e m gen enpresyon kèlkeswa moun ki nan katolik, yo pa janm li Bib la. Yon ti kout je nan Bib la, w ap wè wi. Se pa di pou di madanm gwo tèt anmègde m non, se pa anmègde m ap anmègde w, m ap ouvè je w. Se je w m ap ouvè paske w nan fènwa. Bondye beni w. Yo di la virginité perpétuelle de Marie, sa ki lakòz se yon doktrin commune aux catholiques romains et aux catholiques orthodoxes. C'est inscrit dans leur symbole de foi. le Saint Épiphane, depi an 1374, e l pwoklame kòm yon article de foi. La parole de Dieu refite doktrin sa. Sentespri konteste. Nan Marc chapitre 6 verset 3, la parole de Dieu dit, N'est-ce pas le charpentier, le fils de Marie, les frères de Jacques? Nan Marc chapitre 6 le verset 3, la parole de Dieu dit, lè Mari fin akouche Jezi, ebyen, Mari te fè lòt pitit. Li te fè Jak, li te fè Joz, li te fè Jid, e li te fè Simon. E yo di Mari te fè tout pitit fi selon Matye chapitre 6, vèsè 3, e selon Mak 3, vèsè 31 a 32. Men nan, depi Mari fin fè Jezi, Mari pa fouti ret vyèj, paske m si e sèten, Jezi kòpilan, tèt Jezi te gwo. E se pa sezaryèn Mari te fè. Jezi te sòti pa ba. E tout lòt pitit yo, yo sòti pa ba. Ni Jak, ni Joz, ni Jid, ni Simon. Kòman pou moun kanpe a yon chaplè nan men l a figi l byen chèch, pou l ap di, Mari vyèj toujou? Labib di nou, Labib di nou nan Mak 6 vèsè 3, nan Mak 3 vèsè 31, 32, Labib di l pa dakò. Kounye a si w moun vle konteste Labib, ou mèt rale tout Bib ou chire yo, otan de fwa w ap chire Labib, otan de fwa ke Sentespri ap fè yo enprime Labib. Paske pa gen moun ki ka retire yon yota nan pawòl Bondye. Yo pwoklame yon lòt mansonj, wi. Yo fè nou konprann ke selon kilt sa a, yo rele l culte de la mariologie, la place réservée à la mariologie dans la constitution apostolique fait l'objet de débat. Ok? Nan chapit 8 de Lumen Gentium, Lumen Gentium nan, li sinifi limyè pou toutes les nations. Yo fè konnen ke Marie est médiatrice. Marie est médiatrice. Marie est comédiatrice et rédemptrice de toute grâce. Sentespri konteste l, pa dakò. Selon 1 Timothée 2, vèsè 5 a 6, Labib di, Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ. Sa vle di, Mari pa medyatris. Se pa san Mari ki te koule. Se pa Mari ki te monte sou kwa ki te di tetelestai. Medyatè lemond lan, Labib rele l Jezi. La parole de Dieu rele l second Adam. Ezayi rele l admirab konseye, Dye pwisan. Nan 1 Jan 2 vèsè premye, Labib rele l avoka. Nan Apokalips premye vèsè 8, Labib rele l le Tout-Puissant. Nan Ezayi 51 le vèsè 9, la parole de Dieu rele l le bras de l'Éternel. Nan Apokalips 3 vèsè 14, la parole de Dieu rele l l'auteur de la création. Mari pa ka medyatris. Si Mari te medyatris, gen anpil moun ki chita la fyèl ou t ap gentan pete. Letan pou Mari ta pale pou ou. Jezikri posede les quatre attributs divins. Li etènèl, li omnisyan, l omnipotan, li enfini. Pandan m ap preche la, l kanpe sou mwen la. Pandan m ap preche la, l anviwone m, l ansèkle mwen. Pa gen maji k ka pase. Pandan m kanpe la, pandan w chita la tou, pa gen kout poud ki ka pase. E lè w pral lakay, w ap monte yon kamyonèt, Jezi ap monte l avè w. W ap desann li, Jezi desann l avè w. E se sa k fè anpil moun lè yo rele w, yo pa ka konprann ou. Yo pa ka konprann ou paske Jezi avè w. Leve men w anlè, di m se vaz donè. Leve men w anlè, di m se kò mistik de Jezikri. Leve men w kriye alelouya 3 fwa pou bay Bondye glwa. Ebyen, mes bien-aimés, mes chers frères et sœurs, si lontan mesye sa yo, yo te pwoteste, yo te goumen, yo te lite, e yo te fè sa yo rele la refòm. Refòm nan ki se yon chanjman. Ou konnen yon bagay, jiskaprezan, Letènèl, Lesentespri, toujou reklame yon refòm. Yon refòm. E refòm sa li dwe grandi nan kè chak moun ki la. Se pawòl Bondye ki pale nan Ezayi chapit premye, vèsè 2 a 4. Men Letènèl ap plenyen. Cieux, écoutez. Terre, prête l'oreille, car l'Éternel parle. J'ai nourri et élevé des enfants, mais ils se sont révoltés contre moi. Le bœuf connaît son possesseur et l'âne la crèche de son maître. Mon peuple n'a point d'intelligence. Nan Ezekyèl 20, vèsè 8, pawòl Bondye di, Ainsi parle l'Éternel, et ils se révoltèrent contre moi, ils ne voulurent pas m'écouter. Frè m ak sè m dans le Seigneur, lontan, si an 1517, Martin Augustin Luther te fè refòm, Jean Hus, John Wyclef, Martin Bucer, Charles Wesley, John Byron, yo te lite contre la mariologie, l'idolâtrie, l'indulgence. Mwen menm avè w jodi a, maten an, tout moun k ap tande m, Sentespri deside pale avè w. Maten an, Sentespri mande w de bagay. Èske w vle konfese oubyen èske w vle konteste? Sa pral depan de ou. Paske m ap di w yon ti koze, ou ka konteste, ou ka konfese. Paske Bondye pa yon Bondye, m kapab di w, ki trete moun avèk britalite. Li kite w avèk le choix. Le mot confesser, c'est le fait de ne pas contester. C'est un acte d'engagement et de soumission consécutif à la rédemption et à la foi. Se Labib k ap pale. Li di que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les adultères et les impudiques. Et maintenant, l'Éternel des armées rale yon chèz li chita la. Li di tout moun ki vle antame yon deba, mwen prè pou sa. Paske legliz la pa legliz pèsòn, li se legliz de Jezikri. E si Jezikri deside pwòpte legliz li, pèsòn pa ka vin kanpe devan l. Dayè, tout pisannit ki kanpe yo, fyèl yo gentan pete deja. Èske tout moun ki chita la a, si gen ladan yo ki marye, èske yo ka parèt devan Bondye pou yo di Bondye, mwen menm m pa marye de fwa? Mwen m marye yon sèl fwa. Èske se yon sèl fanm ou genyen? Èske w ka parèt devan Bondye pou di se yon sèl moun ki madanm mwen? M pa gen madanm deyò. M pa gen madanm sou kote. M pa gen madanm nan mitan Seyè. Ou di que le mariage soit honoré de tous, Seyè m dakò, paske mwen m pa gen de madanm. Si Sentespri di w, nan Malachi 2 vèsè 15, Prenez donc garde en votre esprit, et qu'aucun ne soit infidèle à la femme de sa jeunesse. E si Sentespri kontinye koze avè w, li di w nan Ebre 13 vèsè 4, que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera. Li byen di w wi, li di w que le mariage soit honoré de tous, sa vle di se yon enperatif li ye. Sa vle di se yon lòd li pase w. Sa vle di se yon preskripsyon li ye, se yon òdonans li ye. E mentnan l rale chèz li, l chita. Ki moun ki vle konteste? Èske tout moun ki marye la ka parèt, yo di, Seyè, depi m fin marye a mari m nan, m fidèl? Èske tout gason k chita la k marye ka di, depi m fin marye ak madanm mwen, m fidèl? Èske tout madan marye ka di, depi m fin marye ak mari m, m fidèl? Si w pa fidèl, ou bezwen refòm nan lavi w jodi a. E w pa bezwen ti refòm non, ou bezwen yon gran refòm. Gen moun ki pran maryaj pou nenpòt bagay. Yo fè nenpòt kwa. Moun nan marye, l divòse 3 fwa. Li marye, l divòse 2 fwa. E moun nan pran Bib la pou l konstwi l nan sans pa l. Se kòmsi plis yo gen doktora, plis yo gen mastè, pafwa plis yo sòt. Paske yo pran pawòl Bondye a, yo mete l anba pye yo pou yo fè sa yo vle. Men la parole de Dieu bien dit, la parole de Dieu bien dit que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera. Car Dieu jugera. Mezanmi, jijman Bondye se dife. Mezanmi, jijman Bondye se dife. Gen moun ki pè ogou feray, yo pè Danbala, yo pè dyab. Lè yo gen pèsekisyon, yo kouri vin la lè vandredi swa, bay pastè, bay dyak yo, bay tout pastè yo priye pou yo, pou chase dyab nan tèt yo. Li bon wi pou nou priye, men se pou n gen krent Bondye. W ap lapriyè men w pa krent Bondye. Ou vin mande Bondye delivrans, men w pa vle adopte pawòl li. Ou dakò pou di w rele kretyen pwotestan, e jodi a Sentespri tou li antame yon deba avè w. Èske w vle konfese oubyen èske w vle konteste? Ki moun ki ka kanpe devan Bondye la kòm yon jèn fi pou di m poko marye non Seyè, men m vyèj toujou? Ou vle koze ak Bondye, men Letènèl rale chèz li, l chita la. Oko w poko marye, kòman w fè pa vyèj? Seyè, bon, Seyè m pap konteste, m ap konfese. Men kote m te tonbe, paske m ap di w yon bagay, se pa tonbe a ki enterese Jezi maten an, men se leve kanpe a o non de Jezi. Èske w vle konteste maten an oubyen w vle konfese? Gen moun lè y ap marye, yo antre legliz. E lè y ap antre legliz, men gwosè vwal yo. E men m ap di w, depi w gon vwal anlè, fò w gon vwal anba. Vwal anlè, vwal anba. Mwen m konnen w pa vle wè fòm tèt mwen, men e zafè gade w Jezi renmen m. Vwal anlè senbolize gon vwal anba. Si w konnen pa gon vwal anba, gon aksidan k te pase, se pou w rantre san vwal. Lè sa w di, Senyè, m konfese. Konbyen moun la k vle konteste ak Bondye maten an? Konbyen jèn gason k ka kanpe pou l di, mwen menm, mwen sen legliz, depi lè m fin konvèti a, m pa nan grate dwèt fanm, m pa nan koze ak twa fanm, m te koze a yon sèl fanm m marye avè l. Si w pa ka kanpe pou di sa jodi a, ou pa ka konteste non, e konfese pou konfese wi. Paske gen anpil moun ki legliz k ap vale sentsèn, ki se predikatè, ki se gwo pastè, ki se gwo bishop. Se vòlò yo ye. Se fanm yo vin kraze anndan legliz. Letènèl di w maten an se pou konfese. Letènèl di w maten an pa pèmèt antame deba avè l. La parole de Dieu dit, je suis le même aujourd'hui, hier, éternellement. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Je ne donne pas ma gloire à un autre. Se Letènèl ki Bondye, se li ki mèt isi a. Kisa w vle? Ou vle konteste oubyen w vle konfese? Èske w ka kanpe pou di, m pa t kouche jèn fi sa anvan m marye avè l? Konbyen jèn fi k ka kanpe la, jodi a la, pou l di mwen menm, anvan m te marye, m pa t fè avòtman? E si w te fè avòtman, ou gen lechwa, ou vle konfese oubyen w vle konteste? A ki moun ou pral antame deba sa a? Kamera syèl la filme tout sa w fè. Bondye pa gen anyen l pa filme. Konbyen moun la ki gen san avòtman nan rad li? Konbyen moun la ki se kriminèl? Sentespri la gen manda dèyè w. Manda Sentespri a, li gen 2 faz. Li gen yon faz arestasyon, li gen yon faz padon. Si w vle konfese, Jezi ap padone w koulye a. E kisa w vle? Ou vle antame yon deba? Seyè, m vin mande w yon mari. Seyè, m vin mande w yon pitit. Se pou w konfese konbyen timoun ou te jete avan. Gen nèg k ap plenyen. Seyè, m bezwen yon bon madanm. Se pou w di konbyen fi ou te kraze. Pafwa moun nan gen bib nan men l. E paske Bondye ap monte avè l, l ap kraze fanm. Frè m ak sè m, je Bondye sou ou. Je Bondye sou ou. Le sacré doit se consacrer. Se yon sakre ou ye. Labib rele w vase d'honneur. Labib rele w vase de miséricorde. Ou pa kriye pou eta w devan Bondye, alòske la fin du monde est proche. Sa pa fè two lontan, kèlke jou pli to, ann Izrayèl, yo tande yon son twonpèt k ap sone. Yo pa wè ki moun k ap sone son twonpèt la. Se rete yo rete yo wè yon dòm nan syèl la, an fòm silendrik. Sa vle di, frè m ak sè m, se pa lè kounye a pou moun ap mache aplat yo vin mande manje Bondye, mari, manje, beni m, beni m, Beni m, Seyè, beni m. Se lè pou mande Bondye, sanktifye m, Seyè. Sanktifye m, Letènèl. Rad mwen sal, Jezi lave m. M te konn pran mari moun, Jezi lave m. M te omoseksyèl, Jezi lave m. M te lesbyèn, Jezi lave m. Paske Seyè, depi w vini, fò m sove. Kanta sove, fò m sove. Lè twonpèt ou a sone, fò m ale. Se lè pou legliz. Se lè pou legliz kounye a pran konsyans. Puisque l'église est le flambeau. L'église est là pour briller. L'église est là pour rayonner. Kote flanbo a? Kot dife a? Ou pa wè eta w? Ou pa wè w mouri? Ou pa wè w mouri? Ou pa wè w mouri? Ou pa wè koulye a? Depi w gon ti pwoblèm, e moun w ap chache pou lapriyè pou ou. Kot lapriyè pa w? Ou san koneksyon. Ou pa wè depi 6 an, depi 10 an, ou gon sèl bi priyè, Jezi m vin mande w. Jezi m vin mande w. Se 4 tip de priyè wi gen. Gen adorasyon, gen aksyon de gras, gen konfesyon, gen petisyon. Leve men w, di adorasyon. Leve men w, di aksyon de gras. Leve men w, di konfesyon. Leve men w, di petisyon. Donk gen 4 tip de priyè, nan 4 tip sa, ou menm ou fè yon sèl, petisyon. Tout lajounen kwi w nan men w, Jezi mande m vin mande w. Pafwa Sentespri ap kriye. Gen moun ki vin mande Sentespri. Sa w vin mande Bondye a, li gentan lakay ou wi. La parole de Dieu dit, tout pitit Bondye k mande l yon bagay, l ap ba li l. Se peche w ki kache benediksyon. Maten an èske w vle konfese oubyen w vle konteste? Ki gwo kòlèt ki ka vin kanpe la a chita, di Sentespri m ap konteste mwen menm. M ap konteste Seyè. Paske Letènèl marye yon fi depi m fin marye avè l la e li m konnen. M pa peze je bay lòt fi. M pa sòti a lòt fi. M pa al nan otèl a lòt fi. Lè yon lidè rele m l ap kouri dèyè m, m pa monte kòlèt pis mwen an. Kisa w vle jodi a? Konbyen jèn fi ki ka kanpe la? Labib di honore ton mère, ta mère et ton père. Konbyen jèn fi ki ka, ki vle kanpe pou konteste? Konbyen jèn fi ki chita la k bat manman l, ki bat papa l a bouch li? Lè paran pale w pa tande yo. Epi jodi a w vin la, w vin mande Bondye pou l beni w. Ou vin mande Bondye bakòp. Bondye ap ba w bakòp la. Men w te bat manman w se pou w al mande l padon. Ou te bat papa w se pou w al mande Bondye padon. Paske frè m ak sè m nan Lesenyè, m ap di w yon ti koze. Bondye pa chanje. Bondye se toujou menm Bondye a li ye. Leve men w, kriye sentete a Letènèl. La parole de Dieu dit dans Lévitique 18, verset 22, Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme. C'est une abomination. Pandan m ap pale avèk ou la, an Arizona, gon legliz ki rele United Methodist Church, pastè legliz la rele Karen Oliveto, Li son bishop men l son chèf lesbyèn. Yon bishop lesbyèn e l marye yon lesbyèn parèy li. Donk 2 lesbyèn ap dirije yon legliz ki genyen 12 milyon 700 mil moun. Li rele Karen Oliveto, ou mèt klike sou entènèt, Karen monte ak tout flè l nan men l, ak madanm femèl li, 2 fanm, li gen 58 an, e se bishop li ye, evèk li ye, se mastè k nan men l, se doktora k nan men l, ak bib la nan men l, li se chèf lesbyèn, madanm ni se lesbyèn, e l ap dirije legliz. Li gen 12 milyon 700 mil moun ladan l. Moun sa yo, yo di, nan Nouvo Testaman pa gon kote Jezikri pale, li di pou moun pa fè lesbyèn ak omoseksyèl. Jodi a, Letènèl ta renmen kanpe pou l antame yon deba avèk peyi Dànmak, avèk Peyiba, avèk peyi Bèljik, avec l'Espagne, la Suède, le Portugal, l'Islande, les États-Unis, le Canada, l'Argentine, l'Afrique du Sud, le Mexique, ki bay otorizasyon pou gason marye ak gason, pou fanm marye ak fanm. Jodi a, Letènèl ap antre nan palman ayisyen an dirèk, dirèk. E l ap rale chèz li pou l chita, pou l gade tout depite, tout senatè ki pral pran plim pou vote lwa pou omoseksyèl marye ann Ayiti, bat chen an tann mèt li gon Bondye. Letènèl ap antame yon deba ak tout minis. Vous voulez contester oubyen w vle konfese? La parole de Dieu dit nan le livre de la Genèse, Bondye voye dife, li voye wòch dife, l detwi Sodòm ak Gomò. Jodi a, senatè, depite k al lekòl, lè w te piti, Bondye pa t kite w fou. Bondye pa t kite lougawou manje w. Jodi a w vivan, w al lekòl. Olye pou vote lwa pou moun lapriyè, olye pou vote lwa pou retire yon jou nan peyi a, olye pou vote lwa pou retire konbyen jou pou Ayiti jene, gen anpil avètisman k al jwenn prezidan, k al jwenn minis, k al jwenn senatè. Yo di se vant pwotestan k plen, se pa vant kretyen k plen. Se avètisman. Depi gen avètisman, gen malè dèyè l. Depi gen avètisman, gen malè dèyè l. Frè m ak sè m dan Lesenyè, gon frèt ki gen pou tonbe nan peyi Dayiti. Matye, sa w te wè a poko janm anyen. Matye, sa w te wè a, mwen di w li poko janm anyen. Peyi Dayiti fè Bondye anpil bagay wi. Peyi Dayiti fè Bondye anpil bagay wi. Notre pays est coupable devant Dieu. Peyi Dayiti koupab. Peyi Dayiti koupab. Wi, peyi Dayiti koupab. Peyi Dayiti koupab dapostazi. Li koupab derezi. Peyi Dayiti koupab. Bondye kanpe pou l jije Ayiti. Et là, la parole de Dieu dit, j'agirai, qui s'y opposera? Haïti est coupable d'idolâtrie. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nan tout peyi a, tout kote w pase, moun ap adore Sen Pyè, moun ap adore Legba, moun ap adore Èzili Dantò, moun ap adore Èzili Freda, moun ap adore Agwe, moun ap adore Azakamede, moun ap adore Ayizan Zaka, moun ap adore Loko Atisou, moun ap adore Gran Bwa, moun ap adore Danbala, moun ap adore Ayida Wado, moun ap adore Ogou Feray, yo sot fete gede, pase piman sou yo. La parole de Dieu dit, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Latè se Bondye k fè l, syèl la se Bondye k fè l, Bondye gen pou l frape pye l tou. Peyi Dayiti koupab, Haïti est coupable d'apostasie. Pawòl Bondye di nan Ezayi 43 vèsè 11, C'est moi, moi qui suis l'Éternel, et à part moi, il n'y a point de sauveur. C'est moi qui ai annoncé, sauvé et prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Se Bondye k Bondye, Danbala pa Bondye. Sen Pyè pa Bondye. E poukisa chak prezidan k monte, yo oblije rantre, se pou yo pran 33èm grad la, se pou yo chevalye Kadoch, y ap mande Bondye padon, y ap mande Bondye gras, men yo pa vle kite apostazi, yo pa vle kite idolatri, yo pa vle kite erezi, kostim yo sou yo, yo antre anndan legliz, men se pa Bondye y al adore, ke l te senatè, ke l te depite, ke l te minis, ke l te prezidan, se pou koube devan Bondye, paske se li k wa dè wa, si w pa koube devan, Ayiti ap frape. Haïti est coupable de rébellion. Esaïe 30, verset 1er, la parole de Dieu dit, Malheur, dit l'Éternel, aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi. Ki dwa yon moun, ki dwa yon chèf pou kanpe? Peyi a gentan koupab didolatri, dapostazi. Epi pou di pou matoutou, pou omoseksyèl al danse nan peyi a. Pou yon komisè kanpe l di non sa pap fèt, ou revoke l pou sa. Ou revoke l pou sa. Bat chyen an tann mèt li. Se yon rebèl ou ye. Sa vle di w ap soutni koz omoseksyèl nan figi Bondye, nan figi Letènèl. Enben, se Bondye ki gen kanson fè a sou li. Tann Bondye. Haïti est coupable d'hérésie. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Onè Bondye pa pou Ogou Feray, li pa pou Èzili, li pa pou Gede. Onè Bondye pa pou Lisifè, li pa pou Bafomè. Chak kote yo pase fouye twou, antere bèf tou vivan. Chak kote yo pase se fè sakrifis. Se ale Sen-Lwi di Nò, al Ansafolè, al nan dyab Sentàn, al adore Sentàn, al adore Èzili, rele dyab tout kote yo pase, fè sakrifis. Olye yo met tèt yo ansanm, yo met yon inite, epi yo pwoklame des jours de prière pou peyi a ka sanntifye, pou peyi a lave dans le sang de l'agneau. Yo pito ap goumen, se sa k pi bon, se pa m ki pi bon. Pa gen moun ki ka pase bon san Jezi. Pa gen moun ki ka pase bon san Jezi. Leve men w di m se limyè m la pou m briye. Leve men w di vive la réforme du protestantisme. Fòk gen refòm. Konbyen moun ki ka chita la ki deside yo vle antame yon deba ak Bondye? E konbyen kretyen ki ka chita la pou l di mwen menm m pa koupab didolatri? Konbyen moun ki chita la depi w batize a ou pa janm al ka ougan? Ou pa janm bay moun benyen w nan kivèt pou degre? Si w konn fè sa se pou w konfese. Konbyen jèn fi pou l pase nan fakilte a, l oblije plase a yon mesye marye? E konbyen moun ki chita la k plase jodi a? Jodi a gen kèk kabann ki dwe kanpe. Paske si nou vle yon chanjman, nou pa ka sot la, nou vin nan jèn nan, nou vin mande Bondye bakòp. Bakòp la p ap antre nan yon chanm ki sal. Li p ap antre nan yon chanm ki gon mesye marye k ap dòmi ladan l. Letènèl bezwen men w vid pou l ba w bak pa w. Ou mèt met nèg la deyò wi, Letènèl ap ba w mari pa w. Frè m ak sè m dan le Senyè, si nou se kretyen n ap fè levanjil, ann fè levanjil pou n sove. Pa fè levanjil pou n plen ban. Si twonpèt la sone, konbyen moun ki ka kanpe ak men leve pou di, Senyè, m prè pou m ale? E konbyen moun la k vin la jodi a, ki chita la a, men ki kite yon mari moun rèd lakay yo, lè yo tounen sot nan jèn nan, fin di alelouya, fin di bakòp, fin rele mirak, epi k pral rale yon chodyè pou monte chodyè, pou fè manje pou Danbala, pou fè manje pou Èzili, sa vle di w vin lakay Bondye, lè w tounen w pral viv nan peche. E konbyen mesye marye k chita la ki kite madanm ni epi lèl tounen sot nan jèn nan se ka yon fanm deyò l pral antre poul manje li pral dil tout sak te di nan jèn nan se pa sak te di nan jèn nan non pou di se pou konfese se pou di Bondye jodia m vle chanje frèm ak sèm tan an pap pi bon e si w pa ranje kò janm di w li an frèm ak sèm. Gen frap wi. Nou konnen se pa premye fwa ke Bondye ap frape tè sa. Le 12 novanm 1970, Letènèl frape a Bengladèch. Gen yon siklòn ki rele Bola. Lè Bola pase, l touye 500 mil moun. Lè 500 mil moun mouri, gen ti bebe ladan l, gen fanm ansent ladan l. Men lè Letènèl frape, l frape. E se pa sèlman o Bengladèch. An Chin, le 5 awout 1975, yon siklòn pase, li touye 171 mil moun. O Meksik, le 22 oktòb 2002, yon ouragan pase, yon ouragan tip 5. Li tiye plizyè milye de moun. Yon lòt ouragan Pauline pase, li tiye 400 moun e l fè dega pou 447 milyon de dola. O Filipin, yon siklòn pase le 8 novanm 2013. Bengladèch toujou, yon lòt siklòn pase le 29 avril 1991, 138 mil moun, 866 moun mouri. 138 866 moun. Sa vle di, latè prèske deside pa pou l pote lòm ankò. Siklòn yo se jijman yo ye wi. E se katastwòf natirèl ki anonse nou Jezikri pa lwen tounen. Gen yon siklòn ki rele Nargis, li pase o Birmani le 3 me 2008. Li tiye 138 mil moun. Mezanmi! Mezanmi ann pran konsyans. Jodi a l te pase, ayè l pase Jeremi, dlo monte. Li pase nan sid. Depi tranbleman de tè a te fin pase, anpil moun aksepte Jezi. Men depi malè sa fini, tout moun tounen nan tout tenten yo ankò. Jodi a m ap preche la, men sa k pou di w aprè midi a pa gon malè dèyè. La NASA anonse du 15 au 20 novembre latè pral konnen 5 jou fè nwa. Latè pral konnen 5 jou fè nwa. Mwen menm pèsonèlman ki se sen, ki se sèvant de Dye, se pa de revelasyon Sentespri pa banm. Jezi pa lwen tounen. E chak moun ki chita la a, se pou w pran konsyans. M pa bezwen konnen afè w, men jodi a se pou w met devwa w opwòp. W ap viv jodi a, men konbyen tan ki rete? Yon ti tansyon pran w, w ale. Yon ti sik pete, w ale. Ou dòmi demen, ou pa leve, ou pa konn sa w genyen. Men gon bagay, si w mouri, omwen al jwenn Jezi. Malè yo, yo anpil. E pandan m ap pale avèk ou la, se pa sèlman siklòn yo, men chak jou ki pase, se pa bòn nouvèl ki genyen, non. Se pa bòn nouvèl, non. Sa vle di kisa? Chak jou ki pase, n ap tande atak teworis. N ap tande nèg k ap fè terè dans le monde. Le premye janvye 2016, yon atak teworis a Kaboul. 2 janvye 2016, yon atak teworis o Pakistan. 7 janvye 2016, yon atak teworis fèt nan peyi Mawòk. Sa vle di, sa a se lòm k ap frape. San konte lòm ki mete dè zam biyolojik, dè ajan biyolojik, dè ajan patojèn, dè ajan, dè bakteri, dè chanpiyon. Alèkile nan peyi Dayiti, sa w rele pitimi an, gon vè k chita k fin manje tout. Ki kote vè sa sòti? Pandan m ap pale avèk ou la a, La NASA fè konprann gen yon astewoyid ke l dekouvri ki ka frape tè a an 2019. E pa sèl li menm non. Li di lè l gade byen li wè kolizyon astewoyid ki gen pou fèt a planèt tè la se pa ti bagay piti. Frè m ak sè m dan le Senyè, sa se la NASA k anonse. Astewoyid la se yon seri de gwo wòch ki anlè a. Gen astewoyid, gen meteyorit, gen komèt. E nan liv Apokalip chapitre 8, chapit 9, chapit 10, chapit 11, n a li l lakay nou. La parole de Dieu dit, Gen 3 syèl, premye syèl la se syèl atmosferik, dezyèm nan se syèl astral ou bideral ou entèplanetè, e twazyèm nan se le paradi. Ebyen, sa pa pran tan pou legliz anlve pou gen la grande tribulation. M pa konnen si maten an ou vle yon refòm nan lavi w. M pa konnen tou si maten an ou vle konteste oubyen ou vle konfese. M pa bezwen konn vi prive pèsòn la. Men sa ke m konnen, depi w konfese, Sentespri tou prè w la pou l padone w. Ou vini nan jèn nan jodi a, sètènman se pa mesaj sa w t ap tann. Men gon bagay m ap di w, se mesaj sa Sentespri kite pou ou. E se pou w dakò mesaj Sentespri kite pou ou a. Paske se li k Bondye w. Jodi a, prezidan, minis, senatè, depite alèz, yo fè sa yo vle. Men Labib di latè, lesyèl, se pou Bondye li ye. E mwen menm avè w ki se legliz de Jezikri, Bondye pwomèt nou trè byento, nou p ap fè pati de tè sa ankò. N ap prale, n ap anlve. N ap anlve paske Labib gen non l ba nou e nou kapab konprann se non spesyal paske nous sommes des spéciaux. Nous sommes le temple de l'Esprit de Dieu. Nous sommes une vierge pure. Nous sommes la Jérusalem d'en haut. Nous sommes l'Israël de Dieu. Le corps de Christ, un temple saint, Éphésiens 2, verset 21. La fiancée de Christ, Éphésiens 5, verset 25. Une race élue, un royaume de sacrificateurs, une nation sainte. E paske nou se legliz, nou gon kote nou prale. La parole de Dieu di mwen menm avè w, s on kout klewon n ap tann, s on kout twonpèt n ap tann, paske nou pa lakay nou. Si n te lakay nou jan n ye la, se pa konsa n ta ye. Gen moun ki fè tout vi l nan mizè. A ou menm ki se dam misyonè, pastè, evèk, evanjelis, misyonè, a ou menm ki se òchè, brigadye, a ou menm senp adèp ki chita la, k ap mache nan sanntifikasyon, k ap tann retou de Jezikri, k ap tann Wa dè wa, ou mèt tann li, l ap vini. Pawòl Bondye di que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Paske w se chandelye dò, Jezikri ap vin chèche w. Paske w se tanp di Sentespri, Jezikri ap vin chèche w. Paske w se yon epouz ki rete la, Jezikri ap vin chèche w. Ou menm k ap soufri pou levanjil, ou mèt soufri avèk asirans. Labib rele w chandelye dò. Labib rele w pèp chwazi. Labib rele w posesyon akiz. Labib rele w twoupo de Kris. Labib rele w la fam de layo. La fam de layo, ayo a gen pou l vini. Ayo a gen pou l kanpe anlè a. E pe enpòt kote w va ye nan lemonn, e menm si w ta mouri, Labib di l ap pran moun mouri yo anvan. Tout simityè gen pou yo kraze nan lemonn. Pe enpòt peyi a, kote w ann Afrik, ann Azi, ann Amerik, kote w Ozetazini, o Meksik, o Kanada, kote w Tongo, o Gaba, kèlkeswa kote w te ye, o Djiboutchou, Zanbi, Madagaska, kote w ann Ayiti, a Dèlma, pe enpòt kote w ye, se pou w pare nanm ou, tranpe nanm ou nan san sa a ki koule k p ap janm pèdi pisans lan. Ou dwe konfese, ou dwe admèt peche w, paske frè m ak sè m dans le Seigneur, il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus. Men poukisa pou chita la pou pa sove? Poukisa pou chita la pou al boule nan lanfè? Lanfè pa t kreye pou lòm. Lanfè se pou Satan l kreye. Lanfè se pou Danbala l kreye. Lanfè se pou Èzili l kreye. Tout moun ki chita la, se twoupo Jezi w ye. Se nan bèjeri a w ye. Poukisa pou chita la pou pa sove? Pe enpòt sa w te fè, depi w mande Bondye padon, l ap padone w. Se pou w konfese, se pou w mande Bondye padon. Pa antame yon deba, pa konteste ak Bondye. Se pou w konfese, pa konteste, pa konteste, pa konteste, pa konteste. Admèt, konfese jodi a. Jodi a se jou pa w. Jezikri ap vin chèche w. E mwen menm avè w nou gon kote nou prale. Wi. Nou gon kote n ap monte. E kote sa a pa gen moun ki ka kanpe nou pou fè nou pa ale. Se nan Jerizalèm n ap monte. Se Aryèl nou prale. M pa konn konbyen moun ki chita la a. Jodi a w ka wè m kanpe la a. Mwen m gon sèl asirans. Asirans mwen, depi twonpèt la sone, m pral fè wout nou. Mesaj sa a, se pa yon mesaj ki pou fè kò w kontan. Paske lè w gen yon maleng, se pou maleng nan pete, pou pij sot ladan l. Tout pij ki pa sot nan maleng, se vè pou l kale. Sentespri pa vle vè kale isit la. Sentespri vle tout moun ki isit la, se pou mache nan sanntifikasyon. La parole de Dieu dit, nou gon kote nou prale, ki rele ville du grand roi, ville de l'Éternel des armées, Salèm, Sion, ville de la justice, cité fidèle, Ariel, ville de l'Éternel, trône de l'Éternel, joie de toute la terre, l'Éternel est ici. Se Jerizalèm n ap monte. Se Ariel nou vle ale jodi a. E se pou n sot la ranpli ak pisans Bondye. E lè n rantre lakay nou kèlkeswa baka k t ap ba nou pwoblèm, baka a dwe tonbe lè n parèt paske w gon dife nan fontèn ou. Se pou idantifye w kòm sèvant de Dye. M t ap priye yon jèn fi, e lè n kòmanse priye mwen m pa t konn si l te posede. E la yon lòt moman m tande, m mande sa k la, m tande se mwen twa fanm Dejip. Epi m te malad, m pa byen, epi m kwaze pye m. Gon moun ki di, ban m kenbe l pou l pa bouje. M di non l p ap bouje, paske l gentan gen minòt nan men li. Epi m gade l, m di m se yon anbasadris di Sentespri. Sa riyèl m prale, ki kote w soti demon? Baka rele anmwe, gade yon madanm male. Leve men w di m se chandelier d'or. Leve men w di m se vase d'honneur. Leve men w di m se corps mystique de Jésus-Christ. Se Ariel nou prale. Se Bethel n ap monte. E n pa prale san ou. E konbyen moun ki chita la ki poko aksepte Jezi? Konbyen moun ki chita la ki vle konfese maten an? Konbyen moun ki chita la ki vle konfese oubyen ou vle konteste? Gade figi madanm nan, gade eta l, pa konteste, konfese. Oh madanm sa vin foure bouch li nan zafè m, m plase a nèg mwen, ou pa plase ankò, se pou kite l. Ebyen m fin pale wi mwen menm. Paske fò w konvèti, fò w sove. E konbyen jèn gason ki chita la ki poko aksepte Jezi, avanse non. Konbyen jèn fi ki la, vini non, vin fè yon sèl ak Jezi. Vini non. Monte sou podyòm nan. Monte sou podyòm nan, Jezi w la ap tann ou. Sovè w la ap tann ou, bèje w la ap tann ou, wa dè wa w la ap tann ou. Il est votre Seigneur, il est votre roi. Il est l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, le Shiloh. Se Ariel pou ale wi. Se Bethel pou ale wi. Nou gon kote nou prale. Piske nou se legliz, nou gon kote n ap monte. Piske nou se legliz, nou gon kote n ap monte. Nous avons fait la réforme protestante. Nous avons fait la réforme. E jiskaprezan gen refòm ki dwe fèt nan kè nou, nan nanm nou, nan lespri nou. E gen moun ki chita la k dwe konfese jodi a. Gen moun ki chita la k dwe aksepte Jezi. Pa chita la pou fè lasourdorèy. Pa chita la pou fè an gran. Pa chita la pou bat lestomak ou di mwen menm m p ap leve. Vin aksepte Jezi. Gen moun ki la ki mare. Imedyatman yo fin priye pou ou, Sentespri ap lage yon epe, l ap koupe kòd ki te mare w la. Gen moun ki mare nan pyebwa nan fanmi yo. Gen moun ki mare anba pyebwa, anba pye kokoye. A, gen moun ki mare. Jodi a, vini, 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 vini. Vin aksepte Jezi. Se pa Bib, se pa Chan Desperans ki di moun sove. Se lè w gon dife k rele Sentespri k limen anndan w ki di w sove. Lè w kwè nan Jezi. Avanse, avanse. Avanse, avanse. E jodi a se pou rantre a yon dimansyon lakay ou. Pèsekisyon w te gen an, lè w parèt se pou l tonbe fas ba devan w o non de Jezi. Se pou antre a yon lòt dimansyon. Ou menm ki poko aksepte Jezi, avanse. Avanse jèn fi, Jezi ap rele w. Avanse jèn gason, Jezi ap rele w. Il est le chemin, il est la vérité, il est la vie. Pa vin konteste ak Bondye la. Apwoche, apwoche vin konfese. Pa vin konteste. Pa vin konteste. Pa di Senyè w wè tout bagay. M pa gen lajan, m pa gen kòb. Se sa k fè m plase ak entèl. Pa di Senyè w wè tout bagay. Jezi pa konn anyen. Paske gon bagay m ap di w la. Gon bagay m ap di w la. Si w mouri aswè a, Jezi pa responsab nanm ou. Si w mouri aswè a, Shalom pa responsab nanm ou. Si w mouri aswè a, gade moun k ap preche levanjil yo pa responsab nanm ou. Ou tande levanjil ase. Pa fè lasourdorèy. Jèn fi monte. Jèn gason monte, franchi podyòm nan vin aksepte Jezi. Franchi podyòm nan vin aksepte Jezi. Ou pa ka ret nan Gede, ou pa ka ret nan Danbala, ou pa ka ret nan Èzili, ou pa ka ret nan Imakile Konsepsyon, ou pa ka ret ladan yo, ou pa ka ret nan Altagras. Jodi a se jou pa w, jodi a se jou pa w. C'est votre jour de salut. Jodi a se jou pa w, vin aksepte Jezi. Jodi a se jou pa w. Il pa gen levanjil, pa gen sali nan Mari, pa gen sali nan Altagras, pa gen sali nan Sentàn. Pa gen sali nan Sent Wodegond. Pa genyen nan Gede. Pa genyen nan Lisifè. Pa genyen. Ou menm ki chevalye Kadòch. Ou menm ki konpayon mèt sekrè, mèt kolèj. Ou menm ki chevalye Gran Toryan. Ou mèt Gran Toryan kèlkeswa sa w te ye a. Depi w pa gen Jezi se chevalye fatra ou ye. Pase dèyè mòn gen mòn, men dèyè Jezi pa gen Jezi. Nou menm ki se kretyen lè n kouche n ap wonfle epi Sentespri ap veye sou nou. Apwoche vin aksepte Jezi. Pa konteste, maten an konfese. Shalom, pa konteste. Pa konteste, se konfese pou konfese. Pa monte bit lestomak ou devan Sentespri. Jodi a Lespri Bondye ap pale avè w. Pa monte bit lestomak ou. Pa di m pa gen nèg mari moun nan men m. Pa monte bit lestomak ou. Pa di m marye m divòse 2 fwa. Pa vin monte lestomak ou di se dyaspora m ye. Bondye fè m p ap viv isi. Levanjil sa m p ap tande l ankò. Madanm gwo tèt sa toujou ap vin anmègde moun pou fè m kite fanm ki nan men m nan, fanm nan dous. Enben jodi a gon bagay m ap di w, mari k nan men w ki pa pou ou a se pou kite l. Madanm ki nan men w ki pa pou ou a se pou kite l. Madanm ki nan men w ki pa pou ou a se pou kite l. Cieux, écoutez, terre, prête l'oreille quand l'Éternel parle. Se pou kite l. Se pou kite l paske Jezi pale avè w. Se pou kite l. E si se yon dènye avètisman l ye, se pou kite l. Se pou kite l. Letènèl ap pale avè w. Si se li menm ki wa w, si se li menm ki fè dyab pa ka manje w, si se li menm ki fè kè w bat chak jou la, si se li menm ki ba w souf de vi a, lè Bondye pale w se pou tande l, paske Bondye pa vle w pèdi. L'enfer n'a pas été créé pour l'homme. L'enfer a été créé pour Satan et pour ses démons. Se pou Lisifè al nan lanfè pou kont li ak zanj li yo. Se pou Danbala desann nan lanfè. Se pou Èzili desann nan lanfè. Men ou menm se pou sove. Leve men w di se Ariel mwen prale. Ou menm ki se Jean de Redor, destine w se pou al Ariel, se Bethel pou monte, se Jerizalèm pou m ale, nan Shekina a, la pou ale kay papa w, paske w gen yon papa k ap tann ou. Ou gen kouwòn de vi k ap tann ou, kouwòn de glwa, kouwòn enkoriptib. Un caillou blanc la manne cachée. Kisa w vle? Ou vle konteste maten an? Ou vle konfese? E m pa konn si gen kèk moun la w gen dwa pa vle avanse devan, men w dwe pran jenou w. Jan w vin la, ou pa dwe sot konsa. Se pou sòti an yon gras sou ou, mwen di w, depi w konfese, w wè sa k ap anmègde w la, lè w parèt lakay ou, se pou l tonbe fas ba devan w. Pa konteste, se pou konfese. Le mot contester, c'est entamer un débat. Ki deba ou ka antame ak Bondye? Nèg ki lakay ou a vre l pa mari w. Jezi di fanm samaritèn nan, ou pase senk mari deja. E sa ki nan men w lan, l pa pou ou. E fanm nan di, gade m jwenn yon nonm ki di m tout sa m fè. Men maten an se pou di gade yon madanm gwo tèt k ap di m sa m fè. Se pa mwen k ap pale, se Bondye k ap pale avè w. M pa konn vi prive w. Gen moun dyab fè yo fè lesbyèn, fè yo renmen fanm. Gen moun dyab fè yo renmen fè mastibasyon, karese tèt yo pou kò yo. Tout se èzili. Gen kretyen tout telefòn yo se pònografi. Koupe m sa sèk! Soyez saints comme moi l'Éternel votre Dieu, je suis saint. Ti Gèlin, ti Jil ou gen sou kote a, ki pa konvèti a, ou konn bay randevou pou al nan karès avè l la. Ainsi parle l'Éternel, soyez saints, soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Koupe m sa sèk! E legliz ou ye? Se legliz ou ye. Ou pa ka ret nan yon zòn pou moun pa ka di w vin priye avèk yon moun. Poukisa? Paske yo konn se yon pastè jèn jan w ye, se yon frè jèn jan w ye, men w pa yon frè sove. Pa gen pi gwo tit non. Lè w sove, gon dife k limen lakay ou. Leve men w di, du feu du Saint-Esprit. Leve men w di, du feu du Saint-Esprit. Gen moun la ki chita ki dwe leve vin aksepte Jezi. Gen moun la ki te legliz lontan ki chite, Letènèl bezwen refòm nan lavi w. Gen moun la ki chite ki dwe leve vin aksepte Jezi. Se Bondye k ap pale avè w, pa reziste. Pa konteste maten an, se konfese pou konfese. Pa konteste maten an, se konfese pou konfese. Se konfese pou konfese. Se konfese pou konfese. Pòt la rete byen laj, byen ouvè pou ou. Pòt la rete byen laj, byen ouvè pou ou. L'Éternel est dans son saint temple. Que toute la terre fasse silence. Pa konteste maten an, se konfese pou konfese. Mwen di w depi w pran konsyans ou admèt sa w fè a, lè w rive lakay ou sa ka pran McDonald se pou l tonbe fas ba devan w. Depi w kwè l konsa w resevwa l konsa. Fèmen je w yon ti moman e di Bondye men kè m, men lavi m. Di Bondye men kè m, men lavi m. Mwen menm avè w ki se kretyen se nan syèl nou prale. Mwen menm avè w ki se kretyen se nan syèl nou prale. Men yon dous pwomès mwen pap janm bliye, anyen pa moleste ni detounen mwen. Menm si tenèb la fè mwen pa wè ditou. Pi devan lajounen selès la klere, mwen pap kite w, mwen pap kite ou ni bliye. Nan men m, nan bra m, alelouya, m antoure w. Mwen pap kite ou ni bliye ou, mwen se. Ma okipe, mwen se. Seigneur Dieu, nou di w mèsi pou tout moun ki apwoche la. Qu'au nom de Jésus, qu'on forteresse bâtie tout autour de moun sa yo e ke yo touche pa la puissance du Saint-Esprit. Plis ke yo admèt, Seyè, plis ke yo vin la, Seyè, yo admèt. Men eta yo, m pa bezwen konn vi yo, men Jezi ou konn vi yo. Ou di nan pawòl ou, crois au Seigneur Jésus, toi et ta famille, et tu seras sauvé. Ou di nan pawòl ou, ce que le Père me donne, personne ne les ravira de ma main. Men moun sa yo k apwoche devan w, mande w kache yo, kouvri yo, bare yo, sele yo, ekri non yo nan pla men w Jezi. Kèlkeswa moun sa yo ki apwoche la Jezi, depi yo te gen non yo enskri nan rejis Satan, kounye a efase non yo, ekri yo nan rejis pa w la Papa. Pale avè yo, revele yo, enstwi yo, reyone nan lavi yo, ilimine nan lavi yo, briye nan lavi yo, eklere yo Papa. Tanpri Seyè gide yo, kache yo Seyè, pa kite yo pèdi. Se ou menm ki di nan pawòl ou, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Vrè repo a se ou menm. Yo vin jwenn ou pou sove yo. Sove yo Papa. Sele yo ak pwisans Bondye. Paske Letènèl, se ou menm ki mete manda sa. Allez faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Leve men w legliz, di m se chandelier d'or. Leve men w di m se sacerdoce royal. Leve men w di m se nasyon aki. Leve men w di m se peuple saint. Leve men w di Seyè, levanjil la boule. Men l ap sove nanm mwen. Mwen p ap konteste. M ap konfese. Gen moun la aswè a, si w vle yon rezilta, pran sak ou, al kot Bondye.